Bonjou e bonswa tout moun k ap tande nòmalman e tout sa ke nou pral pale de sinema. M pral pale w de pi gwo pwoblèm k ap kraze sinema ayisyen, anpil difikilte ke ou menm ou pa ta janm panse ki ka ap pase anndan sinema ayisyen. Nòmalman, m pa di sa de sinema etranje ou entènasyonal jan nou te ka di l la, paske m rete kwè bagay yo gon lòt fason yo dirije. Pou n antre totalman nan feyton oubyen mini seri ou sinema ayisyen, gen anpil fwa w envite moun nan volontèman. Gen anpil fwa ou gen yon platfòm oubyen w ta vle kòmanse yon gwoup, kreye yon staff, yon piblik pou vin travay. Pa vre? Ou envite 5, 6 jèn pou vin travay, ou di yo kondisyon an, se n ap travay ansanm, nou chak ap fè non nou epi n ap met kò nou deyò. Konprann? Kòmsi m te ka di w, moun nan di w wi. Kou l wè travay la kòmanse bèl devan je l, sa w tande a, sa entèl vle fè pa l, entèl vle fè pa l, san ke pwojè a poko menm fini. Kounye a, ki konsekans gwoup sa vin gen? Gwoup sa gentan, san ke yon feyton poko fini anpil fwa, li gentan kraze, li gentan divize, chak moun gentan fè pa yo. Sa ke ki pa bon ladan l? Lè yo envite w nan yon feyton, si feyton an t ap gen yon 30, yon 20, yon 40, yon 50, yon 100 epizòd, ou si w wè l ap mache, ou ba l plis enpòtans, ou ba l plis valè, ou bat pou fè non, pou fè de twa moun rekonèt ou, pou lè ke ou menm ou pral kreye platfòm pa w la, pou moun ka pa twò difisil pou dekouvri w. Men lè w kouri kouri vin fè pa w la konsa, m p ap ba w manti zanmi m, li pa twò bon. Vin kreye yon divizyon depi nan kòmansman w staff, vin vle fè pa w. Tandiske lè staff la pran yon poz, ou pa janm vle kòmanse. Konprann sa m vle di w la? Tankou si jounen jodi an nou wè Jenny Queen, Fednaelle, Widiana, anpil lòt aktè e aktris, Christoo, konprann, Lion, e anpil lòt ankò, Jeff 3 Wa, Papi G, anpil moun konsa ap byen pase jounen jodi an, se paske yo menm yo te asepte on lè pou yo te travay an gwoup. Apre sa, lè yo vin rekonèt, tout moun ap fè kòmantè, yo wè yo, yo valide nan game nan, epi yo pase. Men si nou menm depi yo envite nou nan yon bagay, nou tout gentan vle fè pa nou, epi tou lè gwoup la kanpe nou, nou pa fè anyen, nou pa chèche yon kameramann pou fè yon ti videyo, pou n peye l, pou n mete yon bagay deyò. Vin fè ke se lè yo envite nou nan yon pwojè n ap vin tou pyafe, tou pwofite moun pou nou fè pa nou tou. Li pa bon. Lè konsa nou kraze gwoup yo. Nou pa gen stil de lidè. Konprann? Nou tout vle fè pa nou, epi tou lè ke nou lib pou nou fè l la vrèman nou pa pran responsabilite yo, kijan pou n peye yon videyo, pou n chèche yon kameramann, pou n fè de twa foto, pou n sesi, pou n sela. Sa ke m ap di nou, lè ke ou nouvo, yo envite w nan yon gwoup, se poze sanw ou travay. Lè gwoup la pran poz, si w santi w ka lage pou kò w, ou lage. Lè pwojè gwoup la fini, ou santi w ka pran poz pou eseye kontinye pou kò w, ou fè l. Mèsi dèske w te chwazi gade videyo sa a. Se Fito Graphic Film, Fito Cledo.